Ok? M pa dezife l. M pa dezife l. Kle kle a, bòs mwen. Ki kle k nan men w lan? Non, kòm sa. Al pran kle 19 lòt bò a. Ki kle sa? Men ki kle sa la? Ki kle sa ye? Hein? Ki kle sa ye? Ki kle w wè l ye? 15. M pa konnen, mwen l sanble yon ti piti. Epi m bezwen mekanisyen. An mwen nan gade yon kle 19 pou l vin devize sa wi. Li ret lòt bò a l ap fè makak. Se vre wi. Paske sa pa ka mòde, sa pa mòde menm non. Sa e kle l ye, sa e kle ou l ye menn. E kawotchou ap vin dejante. Gade tèt misye. E, ban m voye w fè yon bagay. Kòm ou wè galon jòn lòt bò a, pran li. Al achte yon galon lè mwen, tande. Yon galon lè? Ya. Mwen al achte yon galon lè mwen. E, ou pa di m ki kote m ap jwenn li non. Depi w sot deyò w ap jwenn li. Nenpòt moun di moute kote yo vann lè. A, yo wè nou sòt konsa, epi fò yo fè nou pase mizè pou nou pran sa w al met nan sa pou devise. Fò yo fè nou pase mizè, nou sòt twòp. Yo, yo, sa ki la? Bòs Podo. Eh, kot bòs sa m pral la? Bòs la dèyè a, ou konnen nan mekanisyen an m ye avè l la, e yon bagay voye m al pran nan sa. Sa m pral achte la? Galon lè. Sa pou achte? Yon galon lè, bòs la voye m al pran. Sa k galon lè a? Lè pou l met nan bagay yo, men voye m al pran. Ou pa t al lekòl? Sa k galon lè a? Ou wè tete misye ap fè w fè? M li si la bèm byen. Tete misye ap fè w fè. Non, tete, nou konnen nou pa vle wè moun pwogrese wi. Pase ou wè m ap aprann mekanisyen an la, w ap fè m fè makak, kite m gen galon lè m pral achte la man. Oh! Aba!